Pezeshkian bay Ameriken yo yon repons klè, Nou p ap janm abandone anrichisman iranyòm nan. Nou pa gen entansyon chanje desizyon sa. Prezidan iranyen an Masoud Pezeshkian te fè yon deklarasyon ki frape fò dimanch 21 jen an pandan 33 zyèm konferans sou politik monetè ak bankè nan Teheran. Pandan delegasyon iranyen ak ameriken yo ap prepare pou negosyasyon an Swis, li te deklare, Sa ki klè, sè ke Iran p ap janm abandone dwa li genyen pou anrichi iranyòm, epi lòt pati a p ap gen lòt chwa pase aksepte reyalite sa. Iran pa vle negosye sou misil ni sou santrifij li yo. Li eksplike dwa sa soti nan Treaty on the Non-Proliferation of Nuclear Weapons, ki otorize itilizasyon enèji nikleyè pou rezon pasifik. Li ajoute ke Iran pare pou bay garanti alekri pou montre li pa gen entansyon fabrike bonm nikleyè. Pezeshkian fè konnen tou pa gen kesyon pou Iran negosye sou pwogram misil balistik li a. Dapre li, fòs Islamic Revolutionary Guard Corps ak Inite Pèp Iranyen an se sa ki fòse Washington rekonèt dwa Iran genyen pou anrichi iranyòm. Yon dènye pwen blokaj anvan yon akò dirab. Deklarasyon sa fèt apre yon akò pwovizwa ki ta prevwa yon leve pwogresif kèk sanksyon ak liberasyon plizyè milya dola byen iranyen ki te bloke aletranje. Men, Teheran fè konnen gen yon kondisyon li pa dispoze abandone, konsève kapasite li pou anrichi iranyòm. Pou Iran, sa se yon liy wouj, rete pou wè si Etazini ap aksepte pozisyon sa oswa si kesyon anrichisman iranyòm lan ap vin yon gwo obstak pou nenpòt akò nikleyè alavni. Jiskaprezan, pa gen okenn moun ki konnen kote lagè sa ap rive. Prezidan Etazini an ki se Donald Trump, rèv Donald Trump nan moman sa, se pou li menm li wè Etazini siyen yon nouvèl akò ansanm avèk peyi Iran. Men chak lè pou akò sa ta siyen, toujou gon ti pwoblèm, toujou gon ti eskalad. Men pi gwo pwoblèm ki vin genyen antre peyi Iran avèk Etazini pou akò a pa siyen, tout pwoblèm nan ta sanble se peyi Izrayèl. E tout moun wè sa byen klè. E nèg Iran yo toujou gen ti pwoblèm e yo manke fè Ameriken konfyans pandan nouvèl akò sa ke yo pral siyen an Swis. Nèg Iran yo te gen yon pakèt lajan ki te bloke depi yon pakèt ane, m panse plis pase 20 ane. Yo bloke kòb Iran sa. Sa vle di, nan akò kote Iran pral siyen ansanm avèk Etazini, pandan Ameriken yo y ap chèche avantaj pa yo nan nouvèl akò sa, ebyen se konsa bò kote Iranyen yo tou, yo bezwen akò pa yo. Nèg yo bezwen pou sanksyon sa leve kòmsi lajan sa pou yo kapab itilize lajan sa, paske yo fè konnen ke lajan sa se lajan peyi Iran li ye. Nèg yo bloke lajan sa e nan nouvèl akò sa ke yo pral siyen an, fòk Ameriken antre oubyen fòk yo ta leve sanksyon sa tou. Se sa k fè nèg Iran yo, yo toujou santi yo gen ti pwoblèm paske yo pa vle al siyen yon akò epi pi devan pou yo regrèt. Ebyen se sa k fè Masoud Pezeshkian ki se prezidan Iran, misye trè klè sou desizyon li. Misye fè konnen peyi Iran pa t janm ap devlope zam nikleyè. Se manti ameriken ap fè sou do Iran. E nèg yo fè konnen yo p ap janm kanpe sou anrichisman iranyòm yo a. Paske yo pa vle al siyen yon kontra ki p ap bon pou peyi Iran. Ou menm k ap gade videyo sa, de prè e de lwen, te mèt se Ayiti oubyen aletranje, ou gon sèl bagay pou fè, w ap jis kite kòmantè pa w la pou di kisa w panse ant peyi Iran avèk Etazini, èske w ta renmen gen yon nouvèl akò oubyen èske ou ta swete vin gen lapè kòmsi yon lapè ki dirab e lapè sa m panse ke l ap bon pou tout mond lan oubyen èske ou ta renmen pou gè a toujou kontinye paske gen anpil peyi ki toujou ap di sa son derespektan ameriken toujou ap atake peyi pou 100 rezon depi yo pa jwenn avantaj ebyen y ap atake w. Pou ale pi lwen, Donald Trump ki te fè yon ti chita pale ansanm avèk prezidan Kore di Sid la. Prezidan ameriken an ki se Donald Trump, misye fè konnen lè a rive, li lè li tan li menm pou l al wè si l ka gen yon akò ansanm avèk e Kore di Nò pou zafè misil balistik kòmsi pou bonm nikleyè yo. Prezidan ameriken an li ta swete kòmsi pou prezidan Kore di Nò a fè yon ti kanpe sou pwogram nikleyè li a k ap plede deranje moun nan rejyon an. Paske nèg sa yo toujou ap eseye zam nikleyè, yo toujou ap eseye bonm misil balistik, ebyen prezidan ameriken Donald Trump li santi l deranje, ebyen se sa k fè li te fè ti chita pale e tout moun te wè kote prezidan Kore di Sid lan li te bay ti avangou sa kote Donald Trump bezwen fè yon rankont ansanm avèk e prezidan Kore di Nò a. Mèsi a la pwochèn ou menm wa kite yon kòmantè nan espas la wa di kisa w panse. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl Dizye Haiti sa e se sèl fason ou kapab toujou rete konekte pou plis enfòmasyon.